Mèsi, mesye Mira. Mirassaint. Mesye Mirassaint. Mesye Desralins. Alò, m ap salye, toudabò, m ap salye tout moun k ape travay nan radyo sa, espesyalman ou menm. Alò, non pa mwen, se Dimanche Victorin Justin. Mwen se yon notab nan dezyèm seksyon Woodwoodog, bitasyon Leyon. Alò, mwen byen kontan pase nan radyo a apremidi a, jis pou m kapab bay gran piblik la yon ti enfòmasyon sou fason Leyon ap evolye. Leyon nou te konnen lontan, jan se te yon bon kote, e chak fwa yon moun gen yon difikilte, chak fwa yon moun bezwen pran yon ti plezi, e se nan zòn sa a yo dakò pou yo kapab vini, e pou yo pran ti plezi sa a, jwenn bon ti dlo pou yo benyen, manje ti tonmtonm yo, lè se pòt mango, manje mango, e manje mayi boukannen, eksetera. Eben, Leyon aktyèlman ap sibi sa nou te sètèn difikilte nan jou sa yo. Aprè gwo sechrès sa a ki dire prè de 8 mwa sou do popilasyon an, nou kapab di w tout moun prèske ozabwa, pa gen anyen ankò pou moun manje, tout jaden yo sèch, bèt yo mouri, e menm lè yo mouri, moun pa ka manje yo, paske se dlo yo tounen. E sou kesyon sa a ankò, dlo a, nou te gen dlo an kantite, vol dwòg la, eksetera, avèk kèk sous ki te, ki alimante li, ebyen, dlo a prèske an fason, li prèske disparèt. Ti sous ki rete a, moun soti toupatou pou vin pran dlo ladan, se vrèman yon katastwòf. N ap di w ankò, nan moman sa a, Leyon te konnen an, vòlè kounye a, y ap fè lapli e lebotan, malfetè, kote yo prèske kase kay tout sitwayen ki gen ti komès nan popilasyon an. Pa gen moun ki pou pote sekou a popilasyon an. Popilasyon an grangou, epi ti sa yo genyen, vòlè pote yo ale. Jaden, tout bagay, eksetera. Èske Leyon pa gen yon sou komisarya? Èske kazèk zòn nan, notab zòn nan, pa entèveni nan bagay sa? Bon, nou menm nou se notab, tou senpleman nou entèveni nan tout sa e nou kapab vini. Komisarya a la tou, men li ensifizan, li enkonpetan pou kouvri tout seksyon an. Nou konnen kòman bandi yo, depi Leyon jiska Kastiyon, Fon Kochon, gen defwa, gen de entèvansyon ki fèt avèk polisye yo, men yo pa sifi. Men pou sant lan menm kounye a, bon, nèg yo prèske pa pran nèg yo pou anyen, paske yo konnen yo pa gen gwo zam, e yo pa ka soti nenpòt ki lè, paske yo pa konnen kòman bandi yo y ap fè. Alò, kazèk la menm menm, li, depi lontan li pa t egziste pou nou, okontrè kazèk la fè pèsonèl li regle, li pa janm gon souf, li pa janm reyini, menm nou menm ki notab mande l reyinyon pou fè avèk nou, pou ban nou kèk esplikasyon sou travay li, li di l pa nan afè ak pèsonn, li di li pa gen rapò pou l bay ak pèsonn. Kazèk, bon, bagay sa a, yo pa byen pale de li, paske nou menm, li la, nou pa di l pa la. Men èske pa nou menm ki te vote kazèk la? Èske l pa abite nan zòn nan tou? Non, kazèk la, se yo k vote l, menm lè kèlkeswa sou fòm yo te fè pou yo vote l, kèlkeswa sou fòm li te. Kilès kazèk sa a? Bon, kazèk se Jocelyn, Jocelyn Jacquet. Jocelyn Jacquet, se li, bon, malgre misye te mete tout mwayen l deyò pou l rive eli sou pouvwa a, men lè li eli tout moun dakò se li menm ki kazèk, men misye, nou te kab di se gabji misye fè nan tout seksyon an, okontrè, angis misye ede nou, se piye l pito piye nou, paske m ap di w byen misye gen anpil kamyon k ap chaye chabon e l pa janm fè yon reyinyon avèk popilasyon an pou moutre yo kòman pou yo plante yon pye bwa, etandike premye bagay li te di, li se ajan de devlopman, ajan de devlopman lan vin tounen yon ajan de destriksyon, paske se misye ki ankouraje tout moun pou fè sa k pa sa, e pou jis li menm pou l jwenn lajan. Nou pa gen afè kazèk. Non, èske kòman kazèk la fè ankouraje moun yo fè sa k pa sa, pandan se li menm ki premye sitwayen zòn nan? Non, lè w gade, lè nèg la gen 3, 4 kamyon k ap chaye chabon, k ap chaye chabon, e se pye bwa ki fè chabon yo. E li, omwen li ta fè yon reyinyon pou di nèg, men kòman n ap plante pye bwa, men kòman n ap fè, men se, si l ap achte chabon, li pa menm ouvè bouch li. Li pa menm ouvè bouch li, e se sa l fè. Menm se detwi l detwi zòn nan, e nan sans sa nou di w sa. Ok, kòm talè ou t ap pale de peryòd sechrès la nan zòn nan, di nou non, kòman nou fè avèk peryòd sechrès la pou kesyon dlo an sitou? Bon, nou deja di w wi, anpil moun ki gen mwayen, yo oblije degaje yo achte dlo lavil, pasi pala, men peyizan an li menm menm ki pa gen anyen, m di w se konbit pou yo fè, leve lannwit, mache tout nwit, lè yo vini ak ti gode, gen moun sot tout Brasèk, tout anwo, diri, pou desann Leyon vin dèyè yon ti dlo, paske sa te vrèman, li vrèman di, e jiskaprezan pwoblèm an poko rezoud. Malgre lapli a fè de ti tonbe, men se poko afè a sa. Moun yo toujou gen pwoblèm sa. Men pou kounya la, èske pa gen kèk ONG ki vini, ki vin sipòte nou e pa rapò a sechrès sa, nou menm n ap konnen pa bò isit la? Non, nou pa gen ONG. Nou pa gen ONG ki. Ki demach nou fè nou menm antanke otorite? Bon, nou menm n ap toujou fè demach e pou nou wè ki ONG ki kapab ede nou fouye kèk pi jis e nan chak zòn yo pou nou kapab jwenn dlo pou pèp la jwenn. Sa nou genyen aktyèlman la, nou gen yon pwojè limyè. Pwojè limyè a, se yon pwojè lanpadè, kote ke nou achte lanp sa yo a kredi, men nou ap fè demach anndan menm popilasyon an, gen lòt kote tou nou mande pou ede nou peye. Paske nou oblije mete limyè a, se pou, m te kab di, mete yon fren nan ensekirite, epi mete lwazi tou jis pou timoun yo e kapab etidye. Nou prevwa mete poto limyè sa yo nan lakou kote gen plizyè kay, kote anpil timoun kapab reyini e pou yo kapab etidye ansanm. Nou panse se yon bon bagay e nou lanse kri sa a bay tout moun Leyon k ap tande nou e kote ke yo ka vini pote sa yo genyen ban nou jis pou nou kapab peye e anpoul sa yo, limyè sa yo ki deja kòmanse enstale nan lari a. Nou gen magazen ki te vann yo a kredi, men jiskaprezan nou poko peye yo. Men nou mande tout moun ki se moun Leyon vini jwenn nou, ede nou pou nou kapab peye sa, paske se yon bon bagay nou estime ke li ye. Men nou gen lòt pwojè ankò, men pwojè limyè a se li menm nou mete devan. Men etan done ke ou gentan voye pou voye yon mo pou moun Leyon yo, kòmsi yo ta vin pote sipò yo ba ou nan pwojè elektrisite sa ou menm w ap pale a, men si w ta gen yon mesaj w ap voye bay otorite ki konsène yo menm ki la pou sa, ki sa l t ap ye? Bon, kòm etan done, peyi sa a, nou kapab di mo yo ekri anndan liv responsab, men tout moun ki responsab yo, yo pa pran responsablite yo. Men yo la, nou pale, yo tande, si yo vle, yo kapab konnen e sa popilasyon an bezwen pou yo ede yo, yo tande tou nan kisa nou pale. Men nou menm nou pa mete nan tèt nou vrèman vre nou gen yon otorite. Nou gen yon otorite kounye a la k ap travay ansanm avèk popilasyon an. Men, yo la nou konnen yo, men nou di nou pa mande yo, men si yo vle pote pou, yo vle ban nou bagay, nou p ap derefize. Mèsi anpil. Mèsi anpil, nou te kontan fè ti pale sa avèk ou nan lakou Leyon. Mèsi, mèsi radyo. Nan, yon medya an liy, se DCB Info la Grandans. Mèsi. Info de la Grandans. Dakò, pa gen pwoblèm, mèsi. Wi.